Anvaman pote la. Anvaman out of town. Rastaman up all around. Look up to make the sexy bad girl, we put them back to the ground. We don't come to break you down. Unity Alpha Risers, we don't work for this black. Bien le bonjour, bien le bonsoir tout le monde. Bonjour, bonsoir tout le monde, hein. Bonjour à tout fanatik Radio Télé Prince yo. Bonjour à tout zanmi à travers le monde, hein. Bonjour à tout moun k ap suiv Radio Télé Prince, hein. Sou tout rezo sosyo yo, sou Facebook, YouTube, Instagram. Bonjour, bonsoir tout moun ki branche sou www.radioteleprince.net. Tout moun ki sou aplikasyon Radio Télé Prince. Tout moun ki download app sa sou Play Store, hein. Bonjour, bonsoir. Kèlkeswa kote w ye a, Chili, Brésil, la France, le Canada, les États-Unis, hein. Haïti chérie, bonsoir, hein. Bonswa tout moun Pòdepè lakay mwen, tout moun nan Saint-Louis du Nord, La Tortue. Bonswa tout moun nan Okap Haïtien. Tout moun nan Gonaïves, Les Cayes, Ouanaminthe, Jérémie. Bonswa tout Ayisyen k ap viv nan Pòtoprens, kapital peyi a. Bonswa, bonswa. Byenvni sou twazyèm Zoom 3. Zoom 3, se ti kout dèyè k ap fèt nan depatman Nòdwès la, spesyal dans la ville de Port-de-Paix, sur le carnaval 2021, 14, 15 et 16 février, hein, de cette année. 14, 15, 16 février prochain de cette année 2021, le carnaval national sera bel et bien dans la ville de Port-de-Paix, hein. Nou toujou renmen di sa nan chak Zoom nou yo, aprè 355 ans, c'est pour la première fois la ville de Port-de-Paix, le département du Nord-Ouest, pral konnen yon tèl evènman parèy, hein, pour la première fois, hein, dans la ville de Port-de-Paix. Djaz la fasil, bagay yo fasil. Kijan travay yo ye, kijan bagay yo ye? Les préparations pour le carnaval national, kòman sa ap mache? En matière de préparation, gen vrèman anpil bagay k ap fèt. Et c'est pour ça, notre devoir, c'est pou nou kapab pote tout imaj, tout son k ap genyen nan zafè e preparasyon sitou pou le carnaval national Port-de-Paix kapab yon reyisit, hein. Men avan nou antre nan kesyon an, kisa dyaspora a panse de kanaval 2021 a Port-de-Paix? Avan n moutre w kisa ka e dyaspora a panse, nou te rankontre avèk anpil moun, nou t ap trennen mikwo nou atravè lemond, nou t al an Frans, nou t ale nan plizyè kote nan Florid lan. E nou t ap pale avèk plizyè zanmi ki t ap di nou pwennvi yo, kisa yo panse de kanaval 2021, kanaval nasyonal a Pòdepè. Dyaspora a pale, m pral fè nou viv anpil nan dyaspora a ki t ap pale de kanaval la. Epi osi, nan dezyèm pati emisyon pou jodi an, m pral fè nou viv kòman e travay woutyè yo ap kontinye nan depatman an, piske de Basen Ble a Chansòl, pandan n ap pale an la, nou pral moutre w tout imaj yo. Des images ki vrèman enteresan pou moun Nòdwès, pou moun depatman an, pou moun Pòdepè sitou. E pou yo kapab wè kijan, kòman e travay yo ap avanse nan depatman Nòdwès la. E nan ki pwen yo ye, sitou Basen Ble a Chansòl, peyi zòn premye dam de la Repiblik la, Martine Moïse, hein. Antouka, m pral moutre nou, m pral fè nou viv de kisa dyaspora a panse de kanaval la. Les points de vue de tout dyaspora k ap viv atravè lemond nan Zoom 3 a la, avèk kijan travay yo ap avanse, sitou, hein, nan zafè wout, aktyèlman la Pòdepè prèske gen kouran 24 sou 24, et dans les jours à venir, c'est sûr que Pòdepè ap gen kouran 24 sou 24. Eta davansman travay yo. Mèsi deja tout le monde ki abòne, ou menm ki poko abòne a paj sa, hein. Degaje w abòne a paj la, fè ti kòmantè, hein. Like, share, epi abòne, se trè enpòtan. Peze ti klòch lan. E pou lè nou lage yon lòt videyo, piske chak 2 jou, 3 jou, n ap lage yon nouvèl videyo pou nou ka fè w viv kòman preparasyon kanaval 2021, le carnaval national à Port-de-Paix. Mon nom c'est Prince Charles et vous êtes sur Radio Télé Prince, hein. Wi, lè a rive, 14, 15 fevriye, 16 fevriye, chokola yo pral bay devan cha, devan bann a pye yo, nan lakou Pòdepè, wi la. Kisa dyaspora a panse de kanaval 2021 a Pòdepè? Anpil moun pale. Fi kòm gason. E nou seleksyone yon pati nan katriyèm Zoom 4 la. N ap vini avèk rès moun yo ki bay pwennvi yo. Gen de moun ki Bahamas, gen de moun ki an Frans, gen de moun ki Miami, gen de moun ki Fort Lauderdale, atravè mond lan. Tout moun, sitou ki soti nan depatman Nòdwès, sitou ki se Pòdepezyen, Pòdepezyèn, moun yo, gen de moun ki se Bahamas yo etou. Moun yo bay pwennvi yo de kijan, kòman kanaval la, kisa yo panse de kanaval la a Pòdepè. Anpil travay ap fèt, se deja yon reyisit pou depatman an, piske gen anpil travay jodi an la, e administrasyon Jovenel Moïse lan genyen yon pete kouri, yon mache prese pou kapab make sure gen wout, elektrisite, e genyen yon lopital si yon moun blese, oswa si gen yon ka enprevi ki yon moun ta rive tonbe nan yon sitiyasyon enprevi. E m panse tout sa yo se son de preparasyon k ap fèt aktyèlman la dans la ville de Port-de-Paix, dans le département du Nord-Ouest. An tèm de otèl, gen anpil otèl k ap pase men, restoran, pou ke evènman sa swa vrèman yon evènman reyisi dans la ville de Port-de-Paix, le carnaval national. Kisa dyaspora a panse de kanaval Port-de-Paix 2021 dans la cour Pòdpe? Antouka, nou pral trennen mikwo nou devan dyaspora, nou pral fè w viv e kèk moun atravè mond lan ki t ap ba yo pwennvi yo sou Radyo Tele Prince, kisa yo panse de kanaval 2021 a Pòdepè. Se nan lè sa menm Bondye te vle l fèt. Se nan lè sa menm li te gen pou l te fèt. Sa se destine l. Ok? So, yon mesaj m ta renmen voye pou kanaval sa k ap fèt Pòdepè a, se ke se yon fyète, se yon onè pou kanaval sa ta fèt Pòdepè. Se yon bagay serye, men sitou lòt kote ap patisipe, nou pa t ko janm ladan, bon, nou pa t nan mond lan menm ditou. Si sa k ap fèt jounen jodi a la Pòdepè, se ke se yon bagay nòmal, so m apresye l, ou konprann sa m di w. Men yon sèl bagay m ta voye, yon mesaj m ta vle voye bay tout moun, e pran prekosyon paske peyi a an dezòd, peyi a ap bay pwoblèm, pa gen sekirite, e sitou moun kidnapin yo bay anpil trouble, mesye k ap fè dezòd yo. Nan moman sa, se nan moman kote yo ka pwofite fè yon pakèt vye tenten, ou konprann, ki pa nòmal. So, m swete tout moun enjoy, pran plezi nou, pran prekosyon tou, sitou gen yon maladi kowona k deyò a, gen moun k ap soti tout kote pou vin pran plezi avè nou, men nou pa konnen anndan san yo ki si maladi a pa nan yo, ou konprann sa m di w? Paske depi gen fwotman ak fwotman, e pwoblèm ka fèt. Antouka, kou. Bonjou, bonswa tout moun, se yon plezi pou n pale de yon bèl sijè ki vrèman enpòtan. Èske kanaval la posib ane sa a Pòdepè? Wi, m panse ke kanaval la posib si gen anpil estrikti ki mete an plas. Deja, selon enfòmasyon ke ki vini vin jwenn mwen depi Nassau Bahamas, e gen anpil netwayaj k ap fèt nan vil la. Answit, ke, bon, selon mwen menm, mwen pakou ap yon bèl pakou, yon pakou ki soti depi Twa Rivyè e monte jiska plas Katredal de Port-de-Paix. M panse ke se yon bèl pakou l ap ye. M panse ke se le moman ke pou le Nòdwès an valè. M panse ke Nòdwès ta sipoze pwofite de kanaval sa a k ap fèt nan Nòdwès peyi a, afen ke petèt Nòdwès ava jwenn yon bagay, la gen plis pwojektè sou li, plis moun a wè Nòdwès. Mèsi. Se te Bourzon Antoine depi Nassau Bahamas. Jounalis angaje. Wi, Pòdepè prè pou kanaval paske n ap tann sa lontan nou pa t janm ka jwenn li. E gras a prezidan Jovenel Moïse, so li ban nou yon kado. E felisitasyon prezidan paske. Bon, èske Pòdepè pare pou fè kanaval? Pòdepè kapab pare pou resevwa kanaval, men èske peyi a an antye, peyi Dayiti, nan moman ensekirite a, nan peryòd kowona, pandan se tan nou gen yon maladi k ap vale tèren, tout peyi ap fèmen, èske tan an pwobab pou nou kapab reyini yon foul pandan tout peyi ap evite foul, epi nou menm se reyini pou n ap reyini foul? Se kesyon an sa. Pòdepè kapab toujou pare pou kapab fè yon kanaval, resevwa yon kanaval, men èske gen mezi de prekosyon, èske tan an favorab pou kanaval ka fèt? Se kesyon sa m ap poze tèt mwen. Sa vle di pou mwen menm, m pa wè kanaval la nesesè pandan ke peyi a ap sibi kriz ensekirite epi kriz maladi a non pli. Epi nan je tout moun, jis pou yon egzanp pou limanite tou, m pa panse ke prezidan se chwa sa ke l te kapab fè pou al kouri kanaval pandan tout moun ap chèche mwayen pou yo kapab epanye tèt yo, pou yo pa pran maladi, pou evite foul, epi li menm se sa. Mwen se sèl sa m te kapab di. Bon, mezanmi, m salye tout moun Pòdepè, epi m di nou bòn ane, e bòn sante, epi Bondye beni nou. Bon, pou afè kanaval Pòdepè a, bon, mwen menm, m asèpte a 100 pou 100, paske Pòdepè se yon peyi, se yon zòn, tout moun rekile, yo pa janm pale de li, yo pa janm fè anyen lavil la. E sa k ap fèt la kounye a la, prezidan an vle fè kanaval nan Pòdepè, m ta swete pou tout moun pran sa a kè, epi akonpanye prezidan pou sa k ap fèt la. Paske se yon bon bagay l ap ye pou Pòdepè, e l ap bon pou tout moun Pòdepè. E m ta swete pou sa fèt a 100 pou 100. Epi mèsi. Èske w dakò pou kanaval la fèt Pòdepè? Non, m pa dakò pou kanaval la ta va fèt Pòdepè. Se pa paske m pa renmen pou ta va fèt Pòdepè, paske se Pòdepè m sòti tou. Se moun Pòdepè. Se nan moun zòn nan m ye. M pa moun Pòdepè non. Moun Senlwi Dinò m ye. Si yon peyi ap viv nan eta, nan moman sa, moun pa ka pran feeling yo. Fanmiy pa kay viv ak fanmiy yo an Ayiti akoz de kidnapin, ensekirite kap viv nan yon peyi, se pa paske prezidan an bezwen fè yon bagay, se lè sa lap pwofite pou lay fè yon bagay. Nou pa bezwen yon bagay pou yon jou, nou bezwen yon peyi pou le moun nan wè nou gon peyi Ayiti ki rele Ayiti cheri pou la jenès la e pou granmoun yo tou. Sa di pou ou menm yo mèt kanpe kanaval la ane a. Si se pou mwen menm kanaval la pa enterese m. Ebyen pa gen pwoblèm. Pòdepè an jeneral, depi soti Twa Rivyè pou moute Mòn Opè. Mwen se la m ta renmen kanaval la rive nan moman an. Mwen m sitye nan jis se moun Pòdepè m ye aktyèlman la. Mwen m ap patisipe nan kanaval Pòdepè a depi soti Twa Rivyè rive Lakou, Mòn Opè, nou rive bò Katredal, m ta renmen tout kanaval la pran tout pwogram sa yo pou li nèt. Men pwogram m ta renmen pou tout moun yo fè nan pou moman kanaval Pòdepè a, m ta renmen tout moun met tèt ansanm pou kenbe vil la pwòp. Ou konnen lè nou fè yon ti reparasyon pou fèt konsa men pou tout moun mennen vil la pwòp ansanm. Pou tout moun pa voye fatra nan lari pou ap voye sesi men m ta renmen tout moun yo pentire tout kay yo devan lari a ou konprann pou parèt kanaval la bèl. Nou menm nou konnen tout moun Pòdepè se yon kote ki moun respè yo ye. Depi soti Twa Rivyè pou moute anwo lavil, moun sa w depi w pale avè yo, yo respekte moun ou konprann. Se sa m ta renmen pou kanaval la parèt byen bèl. Ok men m ta renmen pou lin avyon an fonksyone lè m vini pou m ka desann sou cha. One love. Pap. Ye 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 non pam se Senkly aka the fitness boy. M vin la m reponn yon kesyon m wè kap sikile nan tout entènèt la anpil moun ap poze kesyon ap di konsa ke eske kanaval la posib poul fèt nan vil pòdepè. Mwen menm map di nou yes rezon fè repons pam nan se yes se paske Pòdepè gen plaj, Pòdepè gen moun ki konn resevwa moun, Pòdepè gen wout, Pòdepè gen otèl, Pòdepè gen yon pakèt lòt aktivite ke ou menm ou pa konnen e ke ou ta renmen konnen. Ann pa politize bagay yo, ann motive, ann desann Pòdepè n al danse kanaval. Bon kanaval la fèt Monchè sa son se kesyon sa son pleonasm wap fè la gason. Kòm fè pa dakò a. Bon se lakay mwen la m soti. Se la menm se sou kannal la pou yo fèl wi. M tande nèg yo kap ap ranse nou pa gen boulva. Ki nan ke lakèl de boulva? Pòdepè l ye tèt kale. Map desann toutouni. Pase lwil sou tout kò m. Map pase siwo myèl sou tout kò m pou fanm yo souse m. Pòdepè. Wi, èske l posib pou gen kanaval Pòdepè? Wi, li posib pou gen kanaval Pòdepè. Paske nou gen bèl fanm, nou gen bèl gason, nou gen bèl otèl, nou gen bèl plaj. E quand il s'agit de hospitalité, se nou menm moun Pòdepè ki konnen kòman pou nou resevwa moun. E tout moun nan mond lan deja konnen sa. E mwen envite tout moun ki nan 4 kwen lemond lan, kèlkeswa Ayisyen an, kèlkeswa kote ou ye a, vin Pòdepè, vin nan kanaval la, vin enjoy ou. E n ap tann ou. N ap tann ou avèk les bras ouverts. Non pa m se Kino Jacquin, nèg Pòdepè, natif natal. Èske kanaval la posib pou l fè Pòdepè ane a? Èske w twouve Pòdepè pare pou fè kanaval la ane a? Bon, mwen menm kisa m panse, m ta byen renmen l fè Pòdepè men m wè li poko ka fèt Pòdepè. Li poko ka fèt. Pase preparasyon yo pap gentan fini. Si prezidan te gentan anonse sa pandan yon 6 mwa davans, li t ap fè pi bèl kanaval la e Pòdepè l t ap ye. Men, n ap fè efò, se vre, men jan pou kanaval la ta ye a, genlè l pap konsa. Ou konprann? Men, prezidan ap fè efò, se vre. Men li di sa twò ta. E, bon, kanmenm sa m ap di mwen menm, m ta swete l fèt pou nou tout moun nèg Pòdepè ta fè yon ale tou pou nou bay Pòdepè yon chans. E sèl mwayen sa pou tout moun ka gade Pòdepè, pou nou ka leve Pòdepè ankò, a mwayen de kanaval la. Ok, m ta swete l fèt mwen menm. So kèlkeswa jan li ye, kanaval la ap fèt kanmenm, lè ou la fason. Ki swa w gen pou tout moun ki pral nan kanaval yo? Bon, sa m ta swete tout moun ki pral nan kanaval la, pou yo konèt se nou tout se yon sèl nou ye, nou tout se yon Ayisyen nou ye. Len pwoteje lòt, konnen e pa gen goumen pou nou ka fè yon kanaval pè, yon kanaval tèt ansanm, yon kanaval fratènite. Pou nou ka reyisi antanke nou menm nèg Pòdepè, pou nou moutre nèg Pòdepè. Nou konn fè bagay. Nou konn fè bagay nan men nou. Mèsi anpil frè m. E n ap gen bagay nan men nou tou. Mèsi anpil. Le peuple parle, dyaspora yo pale, e nou t ap, nou te resevwa plis ke 50 ti videyo konsa atravè mond lan. Men nou te chwazi seleksyone yon dizèn nan yo pou Zoom 3 e pou nou te kapab e fè w viv oswa e fè w tande kisa dyaspora k ap viv nan peyi etranje yo atravè nou gen moun ki an Frans, Ozetazini, moun ki Bahamas, nou gen de zanmi Chili, Brezil, Sendomeng e nan Zoom 4 lan. E nou kapab fè w viv plis dyaspora e plis moun ki t ap pale de sa yo panse de kanaval nasyonal a Port-de-Paix nan le 14, 15, 16 fevriye an 2021 sa. Gen anpil moun ki toujou ap poze de kesyon e pa rapò a èske Port-de-Paix prè, èske Port-de-Paix pare pou fè kanaval nasyonal. But se si ke nou toujou reponn tout moun ke Pa gen yon kote ki prè an Ayiti pou fè anyen a 100 pou 100. E tout depatman, tout vil, tout pwovens manke de bagay pou fè yon tèl evèneman pare a 100 pou 100. Pòtoprens pa prè a 100 pou 100. Gonayiv pa prè. Jakmèl pa prè. Lèkay pa prè. Okap pa prè, e tan dot vil ankò genyen, pa genyen youn ki prè a 100 pou 100. Men lenpòtan se ke Aprè 355 an nou reyalize ke la ville de Port-de-Paix pou la premyè fwa pa gon radyo k kouvri la jodi dimanch sa la pou pa pale de Port-de-Paix. Pa gon medya k ap pale de kanaval jodi an pou pa pale de Port-de-Paix. Èske Port-de-Paix pre? Port-de-Paix p ap janm prè a 100 pou 100, men Port-de-Paix prè deja. Piske lè Pòdepezyen e lè Pòdepezyèn, le depatman Nòdwès, moun sa yo gen anpil ospitalite. Se son de moun ki konn resevwa moun lakay yo. Se son de moun ki tou prèt a fè nenpòt kwa pou kapab fè vil la oswa depatman an parèt bèl nan zye tout moun ki pral fè le deplasman. Akote de administrasyon Jovenel Moïse la, kisa k ap fèt kòm travay? Èske travay yo kanpe? Èske travay yo kontinye ap travay? Ap fèt toujou? Non, travay yo pa kanpe ditou. Okontrè nan zafè elektrisite a, Pòdepè prèske gen kouran 24 sou 24 epi dans les jours à venir, Pòdepè ap gen kouran egzakteman 24 sou 24. Nan zafè woutyè, wout k ap prepare pou moun k ap soti nan depatman Latibonit, moun k ap soti nan Nò yo, k ap pase pa Ansafolè pou antre, e pa e k ap pase pa Ansafolè pou antre Pòdepè, e moun k ap soti nan zòn Artibonit k ap pase pa Gonayiv, Gwomòn pou antre Pòdepè, gen anpil, anpil, anpil travay k ap fèt. E youn nan bagay ki enteresan, se ke kèlkeswa jan sa ye, lavil de Pòdepè oswa le depatman Nòdwès pral reyisi kèk bagay, yo pral fè de bagay nan vil sa, jis pou kapab e kite e aprè kanaval la. Aprè kanaval, Pòdepè ap konnen, le depatman Nòdwès ap konnen yon kilomèt wout asfalte. Pòdepè ap gen anpil wout ki gentan asfalte. E m pral fè nou viv e kèk travay ki kontinye ap fèt toujou, sitou sou wout Basen Ble pou antre e Chansòl. Chansòl se lakay e Martine, la première dame de la République, Madanm Jovenel Moïse, e gen anpil asfalt k ap mete nan moman n ap pale a la. Antouka, rete, rete, swiv, ou menm ki poko abòne, ou menm ki ta renmen konn tout detay, tout preparasyon, tout sa k ap fèt anvan le 14, 15 et 16 février jiska 17 février. Abòne avèk paj Radio Télé Prince lan, like, pataje l sou WhatsApp, sou tout kote, envite yon moun, yon zanmi. Chak moun mennen de twa grenn moun moute sou paj sa pou vin gade tout sa k ap pase e tout fòmasyon, tout enfòmasyon, tout sa gen kòm preparatif pou le Carnaval National 2021 nan lakou Pòdepè, 14, 15 et 16 février. Antouka, kòman travay yo ye, travay woutyè yo? E kisa k ap fèt sou wout lan la? Anba Twa Rivyè, nou te pote l nan Zoom 2 a pou ou, n ap pote l nan Zoom 4 la. Gen de lòt bagay k ap fèt, gen des avancées k ap fèt nan e sou wout lan. Sou boulva lan ke nèg y ap fè boulva Kapwa Lamò, se la pakou kanaval la pral fèt le 14, 15 et 16 février. Antouka, se nou menm ki pou met tèt ansanm, se nou menm ki moun Nòdwès, moun Pòdepè ki atravè lemond, ou menm ki nan dyaspora, ou menm ki nan Florid, ou menm ki ou menm ki Ozetazini, ou menm ki Kanada, ki Lafrans, ki Chili, ki Brezil, ou menm ki Sendomeng, sispann pwojte sou rezo sosyo yo de videyo oswa de foto, mezanmi, negatif sou vil la, sou depatman an. E se lè l tan pou nou met tèt ansanm, pou nou pou nou mete men nan pat la, pou nou bwase farin nan, jiskaske nou fè pat la pou nou manje le 14, 15 et 16 février. E tout moun ki gen otèl, restoran, ti machann fritay, tout kalite moun, mezanmi, ekonomi an pral vrèman pran yon bon elan nan lakou Pòdepè, nan depatman Nòdwès la. Antouka, hein, kòman bagay yo ye nan zafè wout lan? Èske gen beton k ap mete toujou sou wout sou wout Chansòl, Basen Ble Chansòl la? Kòman travay ap avanse? M pral fè nou wè an imaj e videyo e foto kòman bagay yo ap mache. Antouka, reste la, hein. Envite yon zanmi. Subscribe, subscribe, mezanmi, sa se enpòtan. Pou nou sipòte travay k ap fèt la, fòk nou subscribe paj la, hein. Fè ti kòmantè, kite yon ti kòmantè, ki kote ou ta renmen wè, kisa ou ta renmen wè, kisa pou nou, ou ta renmen nou chanje nan videyo yo, ki lòt bagay ou ta renmen nou vini avèk ou menm ki moun Pòdepè, ou menm ki pa moun Pòdepè, kèlkeswa kote ou soti a, piske se le kanaval nasyonal, se yon bagay ki regade nou tout, kèlkeswa kote ou soti, hein, kòm Ayisyen, kèlkeswa kote w ap viv sou bout tè a, hein. Bonswa ankò tout moun. Ann ale, ann ale pou n al gade kisa k ap fèt sou wout Basen Ble avèk avèk Chansòl. Kisa k ap fèt? Èske gen asfalt k ap mete vrèman? Kòman bagay ap avanse? Nou nan lakou Basen Ble pou nou antre Chansòl. Zòn Jòj e nan zòn Sikwa. Semèn sa se ri m pral kontinye ri nèg yo. Prezidan Jovenel gen bagay, gen bagay, asfalt k ap mete toujou. Lè w vle pale, ou gen 2 bagay pou fè. Aranje w moutre sa w te fè avan. Aktyèlman Nòdwès resisite ankò. M kanpe min dè samdi a. Prezidan Jovenel Moïse, sa se Mòn Jòj nan zòn Sikwa, pou moun ki konnen k ap sot la, e l ap moute jiska Basen Ble pou asfalt la rive. Sa se travay k ap fèt e se travay nou kontinye travay, popilasyon trè satisfè de travay la. E m panse ke tout moun edifye, tout moun konprann. Se sèl Jovenel ki te ka met Nòdwès nan nivo sa, nan dimansyon sa kote l vle mete l la. Wi, se sa, egzakteman. E kèk foto nou pote pou nou ka montre w kòman eta davansman travay Basen Ble, e Basen Ble pou antre Chansòl la, men kòman beton ap mete yon pakèt gwo materyo sou wout lan la. Wi, se konsa bagay yo ye, y ap montre nou de foto jodi an menm nan nou live, nou te voye korespondan nou pou al gade kòman sa ap eta davansman travay yo ye. Se son de foto, ou wè gen anpil materyèl, anpil e gwo materyo ki sou wout la la, yon pakèt kamyon, tout moun ap travay, tout moun ap mete men, asfalt k ap depoze la depi Basen Ble jiska rive Chansòlm, epi nèg yo ap travay sou lòt mwatye wout, wi, nèg yo ap travay sou lòt mwatye wout lan la, e pou ke de Chansòl a Pòdepè, e teren an y ap prepare yo la pou nan jou k ap vini yo la pou yo kòmanse mete asfalt sou Chansòl e avèk Pòdepè. Se konsa, wi, se konsa bagay la ye. E se konsa bagay yo ye la aktyèlman la nan Pòdepè. Jòj, e nan zòn Tikwa. Semèn sa se ri m pral kontinye ri nèg yo. Prezidan Jovenel gen bagay, gen bagay, asfalt k ap mete toujou. Lè w vle pale, ou gen 2 bagay pou fè. Aranje w moutre sa w te fè avan. Aktyèlman Nòdwès resisite ankò. M kanpe min dè samdi a. Prezidan Jovenel Moïse, sa se Mòn Jòj nan zòn Sikwa, pou moun ki konnen k ap sot la, e l ap moute jiska Basen Ble pou asfalt la rive. Sa se travay k ap fèt e se travay nou kontinye travay, popilasyon trè satisfè de travay la. E m panse ke tout moun edifye, tout moun konprann. Se sèl Jovenel ki te ka met Nòdwès nan nivo sa, nan dimansyon sa kote l vle mete l la. Wè, tankou nou t ap tande talè a la, e se konsa, e travay yo, de moun k ap remèsye prezidan Jovenel e pou e bon travay l ap fè nan depatman an, piske ankò lavil de Port-de-Paix, le département Nòdwès, gen yon spotlight e sou li. E se konsa travay ap fèt. Nou nan twonson wout e Basen Ble an la pou antre Chansòl. E se asfalt k ap mete, wout la gentan fin prepare e pou nèg yo e simen asfalt. Epi delege an, e depatman delegasyon Pòdepè a, nèg yo te mete yon nòt deyò pou remèsye prezidan administrasyon Jovenel Moïse la ki ankò mete yon spotlight sou depatman an. E n ap di mèsi a tout moun. Deja mèsi a tout le monde ki te prete nou e ti tan yo, zòrèy yo avèk zye yo. Nan Zoom 3, Zoom 3 se kisa dyaspora, nan premye pati a nou t ap montre w kijan dyaspora yo t ap reyaji pa rapò a kanaval de le carnaval national à Port-de-Paix 14, 15 et 16 février. Epi nan dezyèm pati e videyo sa nou t ap montre w kijan eta davansman wout yo ye e aktyèlman la kijan y ap mete asfalt nan twonson wout Basen Ble pou antre Chansòl la. Antouka mèsi tout moun, mèsi tout fanatik Radyo Tele Prens yo, ou menm ki toujou branche Radyo Tele Prens, ou menm ki se fanatik deja Radyo Tele Prens, ou menm ki ta renmen swiv Radyo Tele Prens, ale sou Play Store, make Radyo Tele Prens, abòne avèk, download app lan sou Play Store. Ale sou Facebook, make Radio Télé Prince, e w ap jwenn nou sou Facebook live. Ou kapab osi ale nan sou Instagram, make Radio Télé Prince, follow nou sou Instagram, n ap follow back. Epi e pa bliye sou paj YouTube la ki trè trè enpòtan pou Radio Télé Prince. Ale sou YouTube, make Radio Télé Prince, epi abòne, subscribe avèk paj la, like, comment, share videyo yo. Nou nan Zoom 3 sou Kanaval Nasyonal a Pòdepè le 14, 15 et 16 février. E pwochen la nan 34 jou ankò, se pral le coup d'envoi. Le coup d'envoi e premye jou gra, se pral dimanch 14 février. Se la anpil chokola pral bay devan cha yo, devan bann a pye yo. Bèl dekò, komite a k ap travay darachpye la pou yo bay pèp ayisyen, sitou le depatman Nòdwès, yon bèl imaj nan jou sa yo la, vil la ki pral pwòpte, ki gen anpil kamyon e ke prezidan an gentan voye anba a pou kapab pwòpte vil la a 90 pousan, paske pa gen anyen k ap janm a 100 pousan vrèman. Mèsi tout le moun, se te yon plezi, ou menm k ap swiv nou, kontinye swiv nou, envite yon lòt moun pou kapab swiv paj sa sou YouTube, se Radio Télé. Prince. Mèsi vrèman tout moun ki te la ansanm avèk nou. Mèsi tout moun ki toujou sipòte Radyo Tele Prince. Epi ou menm ki gen biznis, ou menm ki ta renmen bay e nou fè pwomosyon pou biznis nou, konpoze 786 84 79 11 sou WhatsApp, 305 910 15 65, call direct. Je vous aime, rete konekte, rete branche pou Zoom 4 la. Dan 2 jou ankò, n ap vin avèk Zoom 4 la. Kisa k ap pase? Preparasyon k ap fèt pou le carnaval national à Port-de-Paix le 14, 15 et 16 février. Mèsi tout moun. Je vous aime. Randevou avè nou ankò, se dan 3 jou ankò pou Zoom 4. Zoom 4 sur tout sa k ap pase, hein. Kòm preparasyon jisko 17 fevriye, tout imaj, tout videyo, tout foto, hein, kòman bagay yo ye e nan depatman Nòdwès la, sitou dans la ville de Port-de-Paix pour le 14, 15 et 16 février. Poze wi la. Radio Télé Prince, ou ka wè l, direktè a la, Prince Charles. Mèsi tout moun, mèsi tout moun.